Yo zanmi, di m sa w t ap fè la vit. E si w wè w pa pale, m ap tou arete w, m mennen w nan komisarya. O mesye, mwen menm kòmandan, m pa fè anyen non kòmandan. Se jis yon bagay m ap chèche wi kòmandan, e pa anyen m fè non kòmandan. Di m sa w ap chèche konsa frè. Si w pa di m sa w ap chèche frè, m ap arete w wi zanmi. Di m sa w ap chèche la, sa w pèdi la, ou gen yon bagay ki pèdi la? Ban m esplike w kòmandan, ban m esplike w. Se yon timoun, m voye al achte yon bagay nan mache a mwen depi yè. Menm yè a tou m wè timoun nan pa janm vini. Kounye a m al nan mache a m al dèyè l m pa janm wè l. Kounye a la m tonbe nan chache, depi yè rive jis jodi a la m ap chache l m pa janm ka wè kote l ye. M al gad nan mache a m pa jwenn li. Kijan timoun sa a rele? Ki rad ki sou li? Ti gason wouj, on ti gason wouj wi kòmandan. La on ti mayo m kwè on ti mayo krèm ki sou li. Li rele Lele kòmandan. Alo tonton, alo tonton, tonton, tonton w ap tande m tonton, tonton, tonton wi, tonton. Bon apa misye menm ap pase moun nan betiz, li ret la lap di tonton tonton tonton. Di sa wap di a w fini non zanmi w pa wè apèl la al pran apèl la, pale vit zanmi. Alo e wi tonton, tonton yon bagay map diw wi tonton, tonton, tonton wi e se kidnape yo kidnapem wi tonton, yo kidnapem yo metem yon kote m pa m yo di pou potko vini wi tonton e apa map twalèt mesye woy ou tandem tonton yap tirem si w pa pot kòb la vini wi tonton vin dèyèm non silteplè tonton. Men ni wi chèf la, men l fèk sot ap pale nan telefòn nan la ou tande chèf la. Ou wè, ou wè nan kisa m pran, e li menm m ap chèche a wi, men ou koupe apèl la, m pa menm konn ki bò l ye avèk konbe kòb pou m ta pot bay. Sa m ap fè la kòmandan, ou k pou ede m nan ka sa yo kòmandan. Ebyen, kisa w pral fè nan ka sa? W ap pran pòz w ap pot kòb la ale w ap fè yon antant avèk nèg yo, y ap di w kote yo ye, y ap mande w konbe kòb, epi tou, w ap pran pòz w ap pot kòb, y ap di w ki bò w ap fè rankont lan, ou gentan konnen y ap di w pa vin lapolis, w ap di non. Epi tou w ap pase chèche nou nan komisarya. Nou pral ak ti Magali yo, n ap retire gang sa yo. Kòmandan, sa w di a e pa manti vre non, men m pa vle pou m ta al pote, pou m ta pran pòz m pot kòb la ale epi yo ta tou tire nou si yo wè polis, menm si m konn polis la ta gentan pran yo, men nou ka gentan mouri mwen menm ak ti gason yo ka gentan touye nou, kòmandan. Sa si nou pran lòt plan pito. Gade de tintin mesye, m fout fin pale e fini, m di w yon bagay w ap ban m lòt pawòl, sa m fè w regle pou mwen? Yo di w ap pase pran polis yo, epi tou nou pral dèyè ti gason pou ou kounye a w ap ranse. Kote w pral jwenn a kòb sa w pral bay gang yo? Kote w pral jwenn avè l? Ok kòmandan wi, wi wi kòmandan wi, wi. E demen wi, m pral demen kòmandan. M pral demen, m ap pase rele nou nan komisarya kòmandan. Bonswa papa, mwen pot yon nèg ba ou ki bezwen gen lajan nan men l, li bezwen gen mwayen nan men l. Pa ou ka ede l. M konnen ou konn fè sa byen. Ebyen misye la, m pral fè misye pase kote w pou w ka wè misye e pou w konn sa w ap fè a misye. Gason m, ou konnen mwen menm m pa pran moun ki m pa annafè a moun ki p ap peye dèt li isi a. Depi w konn misye, sa l bezwen an, l ap peye dèt li pou li, li pa ka pa jwenn li. Papa, misye se yon bon nèg wi, m kwè nan misye, ou mèt pran misye, fè sa w peye dèt li. Wi papa, jan misye di w la m ap peye wi, m ap peye ou mèt kwè nan mwen nenpòt sa w mande m nan m ap ba ou l depi w ta fè m rich vre. Ta fè m rich vre. Pa gen pwoblèm non gason m, depi w konnen w ap fè tout sa m di w yo, afè w ap mache. Sèlman avan w kòmanse w ap ba yon manman poul. Pa gen pwoblèm non papa, nenpòt sa w mande l, nenpòt sa w mande m wi, m ap ba ou l. Yon manman poul, sa pa anyen, m ka ba w manman poul. Bon kounya la, m pral kot nèg yo la, m pral gad sa yo kite mwen. Pase depi avan yè, m di nèg yo fon kidnapin mwen, Mwen nèg yo poko janm rele m pou yo di m anyen, yo pa pote anyen ban mwen. M pral nan baz kote yo ye a la pou m wè sa yo fè. Eskize m wi bòs la, si w wè m kanpe w sou wout ou. Mwen m rele Jewòm. Silvouplè yon ti enfòmasyon m t ap mande w. Yon ti gason m te voye al achte yon bagay mwen, m voye l al nan mache al achte bagay la mwen, misye pa janm tounen. Misye yon ti mayo krèm, yon ti gason wouj, ti figi won. Èske w pa wè misye pa nan wout la mwen silteplè? E pou sa w kanpe m sou wout mwen la menn? M panse se yon bagay serye misye ap di m wi. Depi w pa wè l menn w ap chèche l ou pa wè l. Se pa li k nan mawon pou kèk bagay ou te fè l. Konnen kidnape yo kidnape l? Ou pa konnen Ayiti w ap viv la menn? O o! Misye gen ap fou. Ebyen eskize m wi frè m, eskize m wi frè m, pou kanpe m te kanpe w sou wout wa. Ou mèt ale wi chèf. Misye gentan gate sanm la wi menn. Bon son bagay serye nèg la ap dim wi. Nèg la ap anmègdem timoun, timoun, timoun pèdi li pa ka jwenn timoun. Depi w pa wèl kidnape yo kidnapel. Banm rive al gad sa nèg yo fè anba moun. Bonjou kòmandan, mwen te pase kote w la se pou yon pwoblèm mwen genyen, mwen te pase kote nou la pou nou wè si n te ka rezoud li pou mwen silvouplè. Bonjou. Ki jan de pwoblèm ou genyen an mesye? Se yon ti gason mwen genyen wi, mwen voye achte yon bagay mwen, pandan l achte bagay la yo kidnape l, yo rele m nan telefòn yo di m sa. Men yo poko di m anyen ankò non. M t ap mande nou èske n te ka ban m èd nou lè m pral pran ti gason an, si n te ka tou dechèpiye bandi sa yo mwen. Pa gen pwoblèm non mesye. Men èske w konn nan ki zòn sa fèt? Èske w konn nan ki zòn sa fèt? Mwen poko konnen non kòmandan. M pral rele moun yo lè yo di m, demen m ap tou pase chèche nou pou n al fè bagay la mwen. Pa gen pwoblèm mon vieux. Demen w mèt pase chèche nou, nou pral rezoud sa pou ou. Mesye, gade kòman gangan sa yo pa travay pou anpil lajan mesye. On manman poul annik mande m sèlman wi. Epi tou la lòt semèn nan m pral rich. M pral gen lajan vre mesye, m pral ouvè kò m. Ha baz, nou jwenn afè a wi frè. M sot pale a paran nèg la la, li di l ap pot kòb la jodi a wi frè. Nou pral fè on jan la, m gentan aranje kote n ap rankontre a misye pou m pran kòb la, epi tou n ap tou ba l pitit li a. Sèlman mete w sou mwen frè. E vre menn, sa w di m nan mache? O o, ebyen nou pral byen pase. Patwon p ap pa ban nou on bagay nan kòb la, konbyen kòb ou te pale? 100 000 dola wi frè. 100 000 dola m te mande wi. 100 000 dola. Ebyen pa gen pwoblèm. Ebyen pa gen pwoblèm. N ap fin pran kòb la, n ap tann patwon an. Men n ap gentan tranche nan kòb la avan patwon an wi frè. O, nou t ap fè erè sa menn. Pou n ta pran yon kòb pou patwon an, pou n ta fè yon kidnapin konsa pou patwon an, epi tou n ta tann patwon an ban nou, n ap pran ladan, apre sa l ap ban nou ankò. Ha! Ebyen nou pral byen pase wi frè, nou pral gen bagay nan men nou semèn nan. Ha! Jodi a la nou pral moutre sa nou peze mesye. Nou pral moutre nèg yo sa nou peze. N ap fè yo kite jodi a. Sa m ta fè la mesye? Ban m rele nèg yo. Nèg sa yo telefòn yo pa janm disponib. Bon, men m ap rele yo, apèl la pa ka pase, m pa jwenn yo. Gen lè rive m ap rive kot nèg yo lòt bò a. Rive pou m rive. Ban m ale. Sa se pa nèg Ti Magali yo? O o! Gade kot nèg yo pral la. Apa e nan baz nèg mwen yo ap antre. Se.